kesyon, poukisa Bondye li menm li renmen w konsa? E sa k fè Bondye renmen w, se paske li sonje pa pawòl li. E lefètke li menm li enjekte nan ou menm, lefètke li genyen prestij sa k nan li a, li mete l nan ou, e se rezon sa a ke li pa vle pou w pèdi. Ann ale avèk mwen nan Jenèz chapitre 4, le vèsè 6. Mwen renmen fè lèkti nan ansyen Bib kreyòl la. Paske nouvo Bib kreyòl la gen yon pakèt kontradiktwa, mesye yo chanje mo yo. Si n pa fè anpil atansyon, gen yon nouvèl Bib k ap vini, bon mo yo ki te gou yo, y ap etire yo ladan l. Wi, pase chak jou gen nouvo bagay k ap antre nan mond lan, e tout ansyen yo, y ap rekile. Men nou menm, ann bat pou n kenbe ekstrè ansyen an, e pou l kapab toujou ede nou, il va sèvi nou pou la glwa de Dye. Jenèz, chapitre 4, le vèsè 6. N ap mande fè yon ti kanpe pou nou pou la glwa de Dye. Nou li konsa o non de Jezi Kris de Nazarèt. Lè sa a, Senyè a di Kayen, Poukisa ou move konsa? Poukisa ou mare figi ou konsa? Si sa ou te fè a te byen, ou pa ta rive nan sitirasyon sa a. Men, paske ou fè sa ki mal, peche kouche nan pa pòt ou. L ap tann ou, l ap tann konsa lè pou l pran tèt ou. Men ou menm, se pou w kenbe tèt ak li, pawòl di Senyè a. Pandan ke w ap chita, bay moun ki bò kote w la yon pwanye de men. Di l konsa, ba l lamen, epi gade l nan zye. Di, Bondye kreye m ak yon nati pou m domine sou peche. Bondye kreye m ak yon nati pou m domine sou peche. Ou mèt chita, fè yon ti silans, epi poze tèt ou kesyon, Poukisa Bondye renmen m konsa? Poze tèt ou kesyon, Poukisa Bondye renmen m konsa? Andepi de tout bagay, malgre jan sa ka, jan sa ye, Bondye renmen m. Menm si lèzòm pa wè m byen, men Bondye wè m byen. Menm si bon lèzòm vle pou lavi m fini, men Bondye vle pou lavi m kontinye. Menm si lèzòm pa ka gade m, men Bondye ap gade m. Menm si lèzòm pa vle lonje lamen ban mwen, men Bondye ap ramase m. Si n ta fè yon ti pakou nan kòmansman liv Jenèz, nou wè kote Bondye li menm li kreye tout bagay. E lapawòl de Dye fè nou konnen youn nan bagay ki plis presye pou Bondye se lòm. Youn nan bagay ki plis enpòtan pou Bondye se lòm. E lòske Dye t ap kreye lòm, li di konsa, Ann fè lòm pòtre ak nou, sanble ak nou, menm jan avèk nou. Poukisa? Paske li konnen ki enpòtans lòm, ou pito paske l konnen ki wòl lòm pral jwe, paske l konnen ki kote ke l pral mete lòm. Men aswè a m vin di w an pasan, gen yon lòt moun ki jalou de ou. Epi yo di nou konsa, pandan ke Dye t ap kreye lòm, Dye di, An nou met tèt ansanm pou n fè lòm. Ki vle di, pou lòm te kapab fèt, pou lòm te kapab kreye, vle di se pa yon sèl moun ki te met ansanm pou te fè lòm. Poukisa? Paske lòm se yon bagay ki enpòtan. E tout sa ke ou w ap fè ki enpòtan pou ou, w ap bezwen yon lòt èd, w ap bezwen yon lòt bakòp. Poukisa? Paske se yon bagay w ap vle wè pou tout tan. Paske se yon bagay w ap bezwen pou itilize. Paske se yon bagay w ap bezwen pou mete o sèvis ou. Ebyen, la parole de Dieu ale, li di nou konsa, lòske l fin kreye lòm, li di lòm, tè a se pou ou, syèl la se pou mwen. E m ap rann ou vizit chak moman, chak lè, chak segonn, chak minit, chak è. N ap bay Bondye aplodi plis. Men yo di nou konsa, Lisifè, etan done ke l'ange de lumière à cette époque, vin pote yon jalouzi, poukisa? Paske li menm Dye mete l o sèvis li, men Dye pa ba li twòn, Dye pa ba li wayòm. E pou ta konprann bagay sa byen, se dan Sòm 116 vèsè 15, Dye di konsa, Les cieux sont les cieux de l'Éternel, car il a donné la terre aux fils de l'homme. Vle di syèl yo se pou Bondye, men latè a se pou pitit lòm nan. Janm konn sa wi legliz la. Mwen, moun ki poko la, di latè se pou mwen. Latè se pou mwen. Se mwen ki chèf latè. Se mwen k ap domine latè. E tout sa ki an kontradiksyon devan m, tout sa ki an kontradiksyon devan m, yo anba kòd. Wè tout bagay ki an kontradiksyon, depi yo desann sou tè a, yo anba kòd. Amen. Dye di konsa, mwen ba w jaden an pou w okipe l, pou w pran swen l. Epi se pou w manje tout bagay nèt an jeneral. Men yon sèl bagay ou pa dwe manje, men m ba w kontwòl la. Sa fè bon sa w legliz. E aswè m ap di w sa, Bondye toujou sonje pawòl li anvè ou menm. Se ou menm ki pou kenbe tèt ak Satan legliz. Labib eksplike nou, Lisifè te transfòme, epi gon jalouzi ki manifeste nan li. Li di, Waw, gade sa Bondye fè! Li fè m rete nan twòn li, epi mwen menm, li pa ban m anyen. Men gade lòm li kreye an dènye, epi men sa l bay lòm. E youn bagay ke m renmen, Dye di konsa, se pou domine. E lè w pale de dominasyon, se le pouvwa. Vle di Dye ba w pouvwa, Dye ba w otorite, Dye ba w kapasite. Vle di pa gen anyen ki enposib pou lòm nan. Depi l chèche dimansyon nan Bondye. Vle di, se sa k fè ou pral wè lòske Dye rele Moyiz, li di Moyiz konsa, ou menm w ap Dye, epi frè w Arawon ap pwofèt. Labib di nou konsa, Lisifè vin kite anj de limyè, vin transfòme an sèpan, oubyen tou Satan le pli ansyen, epi sa ki parèt, li vin pale avèk lòm. E èske m ap di w sa, chèche mwayen pou konnen la voix de Dieu. Chèche mwayen pou konnen la voix de Dieu. Lòske Bondye pale, pou konnen ki vwa l ye, e lòske Satan le dyab pale, pou konnen ki vwa l ye. Yo di nou konsa, Satan pran fòm sèpan. Dans le livre Genèse chapitre 3, li desann dans le jardin d'Éden. E yo di konsa, le jardin d'Éden, c'est le paradis. Ou plutôt, le jardin d'Éden, c'était le paradis. Epi, li poze fanm nan kesyon. Li di, kisa Bondye te di? E aswè m ap di w sa, sispann rakonte moun afè. Nou pa la avè m, nou pa la avè m. Nou pa la avè m, nou pa la avè m. Sispann rakonte moun afè. Ou wè lòske ènmi an bezwen pran w nan pyèj, menm pawòl ke l te tande, swa ke mari w oubyen frè w, manman w, papa w te di pou ou a, li vin fè w rakonte l li menm. Kounye a, avèk sa ke w rakonte la, jan ke w rakonte l la, li menm, l ap vin kreye yon mwayen pou l ka defèt li ba ou. L ap fè bon sa w legliz. Pa egzanp, si w ta gen yon timoun, ou di ti pitit mwen, gade, lari a sitèlman pyeje, tande, pa pran lari. Paske si w pran lari, men sa k ka rive w. Ebyen, ou konnen sa k pase, kon w soti, vwazen parèt, li di, pitit, kisa manman w te di w? Pitit la menm rakonte menm sa manman te di. Ou konn kisa l ap di pitit la? Li di, manti, pa okipe l tande, se jennen l ap jennen w, se moun li pa vle pou konnen, se eklere li pa vle pou eklere. Epi ou menm sa k pase, ou bezwen eklere? Ou bezwen eklere. E konsa, e nan menm sa ke yo te di w ki bon an, se ladan l ap vin bon. Epi sa pase, fanm nan reponn, li di, Bondye ban m posibilite pou m manje tout bagay, men li di m sa, m pa gen dwa manyen l non. Epi ou konn sa misye di? Li di manti. Si w manyen l, ou p ap mouri pyès, ou p ap mouri kras, pa gen anyen k ka rive w. Se paske l pa vle pou w vin menm e pou w vin egal avè l. Men youn nan bagay ke m renmen nan Bondye, Bondye p ap vle pèdi w pou yon yota. Bondye pa vle pou l pèdi w. Poukisa? Paske Dye di konsa, mwen te kreye lòm ak imaj mwen, avèk resanblans mwen, e mwen mete lespri m nan lòm. Mwen mete konesans mwen nan lòm, vle di lefètke m bezwen lòm, mwen mete konesans mwen nan li, se paske m bezwen pou lòm ka sèvi. Epi inikman ke lòm tonbe nan dezobeyisans, nan lepeche, rapid vit, Bondye al chèche, al chèche. Aswè m ap di w bagay, pa koute moun k ap di w lavi w fini. Pa koute moun k ap di w konsa Bondye bliye w. Pa koute moun k ap di w Bondye p ap padone peche w yo. E m ap di w sa, Jezi Kris parèt li di konsa, menm si peche w te wouj tankou kamazi, depi w vin jwenn li, l ap padone tout peche. Epi Bondye di lòm, kote w ye? E m ap di w yon bagay, youn nan bagay ke ènmi an fè pou lavi w, depi w tonbe nan sa ki pa bon, depi w tonbe nan lepeche, li fè ou gen yon imaj ki pa plis sanble a Bondye. Sa vre Bondye a w legliz? Yo di konsa, inikman ke Adan fin tonbe nan la dezobeyisans, yo di konsa, Adan kouri al kache. Poukisa? Paske moun k ap viv nan lepeche pa ka reziste nan laprezans de Dye. Men Dye li menm ki konnen, ebyen, kisa w kapab fè pou li si l reyisi w nan sa, se li menm k ap mache al chèche w. Se pa menm jan avèk lòm parèy nou. Lòske nou fè lòm parèy nou fè yon bagay ki mal, epi nou di konsa, toutotan ke diliv tè pa tonbe sou lestomak nou, nou p ap padone. Men se yon bagay ke nou di, nou pa konn sa ke nou di a. E kisa sa vle di diliv tè? Se lè w nan tonbo, e pa vre? Men kisa l ap di nan Ebre 10 27, li di konsa, Bondye bay lòm nan, Bondye pèmèt lòm nan pou l viv yon sèl fwa. Ou pito pou l mouri yon sèl fwa. Apre sa, lè l leve pou l prale nan jijman. Vle di, ou pa gen vi de fwa. Ou pa ka mouri de fwa. W ap viv yon sèl fwa e w ap mouri yon sèl fwa. Vle di, leve w ke l leve a, ou pa pral o sèvis de pèsòn. Epi, Adan di, Wi. Epi Dye di konsa, Men sa m ap fè pou ou. Men m ap di w sa, depi lò ke Dye li menm. Se li menm ki pral kraze Satan ledyab. E yo di konsa, depi lò Satan li menm, li mete a la rechèch, ki moun sa? Yo di konsa, premye pitit ke Èv vin fè pou Kayen, pou, eskize m, li vin fè pou Adan, li rele l Kayen. Enben, sa ke Satan fè, Satan di pa gen pwoblèm, Kayen la, kòm yo di ke misye gen pou l kraze tèt mwen, li pa gen pwoblèm. Enben, yo di konsa, Adan vin fè yon dezyèm pitit, li rele Abèl. Men yo di konsa, a sèt epòk, pa t genyen lòt posiblite pou lòm te viv, ebyen se te gade bèt epi travay latè. E yo di konsa, Abèl ap santi yon bagay, yon filati k ap mache nan li. E aswè a, m di nou an pasan, pandan ke ènmi an bò kote w, l ap swiv ou, l ap veye w. Lòske bon van ap vante sou ou, li konnen. Lòske move van ap vante tou sou ou, li konnen. Men m ap di w aswè a, bon van ap vante, Dye ap pran swen w. Move van an vini, Bondye ap pran swen w. Ebyen, sa k pase, yo di konsa, tout sa ke Abèl ap fè, li wè bagay yo ap vini bèl pou li. Paske Abèl li menm te fè elvaj. Epi zannimo Abèl, epi sa k pase, ap peple. Epi Kayen li menm, l ap travay latè, se yon agrikiltè ke misye te ye, l ap travay latè. Epi yo tou le de ap rekòlte. E m ap di w sa, lòske ou pa pèdi, ou pa ekate la prezans de Dye, ou santi prezans Bondye nan lavi w, tout sa ke w ap fè, w ap reyisi ladan l. Epi yon bo jou, de mesye yo, de frè yo, chwazi pou y al fè yon ofrann agreyab pou Bondye. Epi finalman, Kayen ak Abèl, yo pote ofrann. Men aswè a m di w, gen de moun ki kanpe nan prezans Bondye. E pandan ke de moun sa yo kanpe, Satan fè chwa de yonn. Dye fè chwa de yonn. E m ap di w moun k ap pase a, se chwa Bondye. Men an avan sa tou, Dye toujou voye moun pou kapab epanye w de sa ke Satan ledyab ta vle antre w ladan. Men pafwa ou menm ou fè la soud orèy. Pafwa ou menm zòrèy ou tèlman bouche, ou pa vle tande poukisa? Paske ènmi an gentan plen kè w. Men youn nan bagay ke m konprann, lòske yon moun pral nan prezans Bondye, li gen yon dimansyon, li gen yon fòmasyon ke li dwe resevwa de la pa de Dye, epi pou l swiv liy Bondye a, epi pou l kanpe nan liy Bondye a. Epi yo di konsa, Abèl rive, li prezante ofrann nan, e Bondye santi ofrann nan li agreyab. E kisa ofrann nan te ye? Yo di konsa, Abèl chwazi pi bèl belye mouton an. Men Kayen li menm, li chwazi ti zepi wòwòt yo li pote bay Bondye. E aswè pou m di nou an pasan, si w bezwen pou Bondye sèvi avèk ou, e nan tout sa ke w ap ofri Bondye, ofri sa ki pi bèl la. Lapè Bondye avè w legliz la. Menm si w pa gen gwo kichòy, nan pe ke sa w genyen an, ba li bay Bondye avèk bon kè. Depi kè w pwòp, sa ke w ap ofri Bondye la, l ap pwòp. Pa konn lè gen moun, l ap vini lakay Bondye epi l vini de nenpòt fason. Non, ou pa vin ofri Bondye yon ofrann. Non. Ou pa vin bay Bondye yon adorasyon. Non. Ou wè, vin bay kay Bondye, Jezi ki di konsa, sa ou sot fè, si pou penyen ti tèt ou byen penyen, byen penyen. Lave ti figi ou byen, byen lave. Ou pa ka vin lakay Bondye, w ap vin tou chifonnen. E m ap di w sa, jan ke w vin kay Bondye a, se konsa Bondye ap resevwa w. Lè w pral nan maryaj, lè w pral nan festen, pral lakay yon zanmi, sa w pase, ou mete rad ki pi chè a, rad ki pi nèf la, se li ou mete. Men kòman w fè lè w vin lakay Bondye pou w vini tou chifonnen? Menm pase w pase rad la. Ou sipoze pa pase rad la. Tèt ou tout djanm, tèt ou tout si. Ou sipoze achte chanpou, bon ti chanpou byen santi bon pou w lave cheve w. Ou wè lè w fè sa, Bondye pran yon sant odè sa. Bondye santi li, ou agreyab. Gen moun k ap vin lakay Bondye, gade, li vlope cheve l, li chache yon mouchwa, li mare tèt li. Non, pa penyen non, sèvant, ou pa sa m, pa sa m. Ou konprann? Li vlope cheve a, li mare l. Ou konprann? Pafwa mouchwa a si epi tèt la si. E si nou fè chalè nan epòk sa a? Hein? Non, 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 non. Vle di ou vin lakay Bondye ak yon kwa, yon bèl kwafi. Yo pa di konsa se pou nou mete rad ki twòlman twò chè. Non, se pa sa yo di non. Men ti sa w ap mete a, menm si se yon ti pèpè 25 pèso, 30 pèso achte Pwèto Plata La Pulga, se pou la lave l. Se pou pa pase l. Lè sa w lakay bon, ou nan prezans Bondye. Yo di konsa Abèl ofri Bondye yon bèl bèle mouton. Epi Kayen li menm, li ofri Bondye yon ti wòwòt nan sa ke l genyen. Epi, yo di nou konsa, Bondye dakò ak Abèl. Men pou jan ke Kayen wè Abèl, kè Abèl kontan, li di, O, sa k pase kè Abèl kontan konsa? M pa ka konprann. E aswè a, nou an pasan, lè ke w ap sote ponpe nan prezans Bondye, Satan pa dakò. Lapè Bondye avè w legliz. Lòske w ap chante, w ap louwe, w ap adore, Satan pa dakò. Men ou menm, se pou w kenbe diyite w nan Bondye. Se pou w di, Bondye, pou sa w ye, pou sa w fè pou mwen, an depit de tout bagay, m ap adore w. Epi Kayen fache. Epi youn nan bagay ki goumen nan Bondye, Bondye desann. Menm jan ke l te fè pou Adan, li vin fè pou Kayen. Li di Kayen, Poukisa figi w mare konsa? E m ap di w sa, moun ke Satan plen kè l, moun k ap sèvi Satan, kè l pa janm pwòp, vizaj li pa janm agreyab, vizaj li toujou fremi. Li toujou ankò an kòlè, li toujou nève. Poukisa w konnen? Paske Satan retire tout dezi ki nan li. Satan retire kè, li pa gon kè imen ankò. Satan retire lanmou ki te gen nan li a. Poukisa? Li vin ranplase pa la haine. Epi sa k pase, Satan antre nan kè Kayen, li di Kayen konsa, men sa w pral fè, ou pral touye Abèl. Men youn bagay ke mwen nan Bondye, se ke Dye pa vle pou pèdi. E sa m di nou an pasan, Dye pa vle pou pèdi. Dye avanse, li di Kayen, mwen wè malè kouche nan papòt kay. Men ou menm bat pou donte malè sa. Bat pou reziste avèk malè sa. E se sa ke lapòt Jan pral fè nou konprann. Li di konsa se pou nou reziste ak le dyab. Kisa di ankò? Pou dyab la kapab kouri lwen, lwen de nou. E kisa m ap di nou an pasan? Se pou nou reziste ak ògèy, reziste ak jalouzi, reziste ak ipokrizi, pou Letènèl kapab jwenn plas nan lavi nou. Bon, depi ou gen ògèy, ou gen rankin, Jezi p ap jwenn plas nan lavi w. Epi yo di konsa, Kayen pa tande sa ke Bondye di l la. Kayen pa mete sa Bondye di l an pratik. Kayen pa egzòte sa ke Bondye di l la. E sa k pase? Kayen touye Abèl. E menm Bondye sa a ki te pale ak Kayen, li retounen ankò apre lanmò Abèl pou l pale ak Kayen. Li di Kayen, kote frè ou Abèl? E m ap di w sa, depi yon moun pa nan prezans Bondye, li maledve. Depi yon moun pa nan prezans Bondye, moun sa a, li pa gen respè pou pèsòn. Menm papa l, menm manman l, li pa gen respè pou yo. E nou poko wè kote timoun ap joure manman yo. Nou poko wè kote timoun ap bat manman yo, voye kou sou yo. Nou poko janm tande bagay konsa. Oh mezanmi, nou se se timoun ki kache andan koki. Nou genlè pa janm fè ti monte desann menm. Nou poko janm wè kote timoun ap voye kou sou manman. Ou konn kisa k pase? Satan pran plas nan lavi yo. E madichon pou tout timoun ki ta voye kou sou manman, sa ki lapawòl Bondye di. Madichon. E yo di nou konsa, lòske Dye di Kayen, kote frè w Abèl? Li di Bondye, èske w te ban m veye l pou ou? Byen, tande repons li bay Bondye. Depi w pa nan prezans Bondye, fanmi pa m, ou frekan. Bondye di Kayen, kote frè w a, Abèl? Li di Bondye, èske w te ban m veye l pou ou? Men franse a di konsa, je ne suis pas le gardien d'Abel. Vle di ou pa t ban m veye l pou ou, ou pa t ban m fè gadyenaj pou ou, ou pa t ban m gade misye pou ou. Kayen di, ou pa t ban m veye l pou ou. Epi sa ki pase? Bondye di konsa, san Kayen ap rele, l ap mande jistis. Koze sa pou legliz la. Vle di moun ki jis la, lè l mouri, se vre, san l ap koule, men san l rive devan Bondye. E kisa l ap di? L ap di Bondye, ban m jistis. Bondye fè m jistis. Lapawòl Bondye ale pi lwen pou di konsa, aprè lanmò de Abèl, yo di konsa, menm papa Kayen tonbe nan soufrans, paske yo te renmen Abèl anpil. E pa lavwa d'Abèl, yo te kòmanse ap konprann Bondye. Yo te santi vrèman vre ke Bondye ap epanye yo. Yo te santi vrèman vre ke Dye vle itilize yo. E yo di konsa, Adan santi l dezole avèk tout Èv. Epi finalman, Bondye pral bay Adan yon lòt pitit gason. Li pral rele Sèt. E Labib di nou konsa, lè w ap li tèks la kontinye, yo di konsa, lòske, ebyen, Èv fè pitit sa a, ou konn kisa Èv di? Èv di, Men pitit gason m nan, ke Kayen te touye. M ta renmen ou menm ki manman, m pa konnen ki emosyon, ak ki emosyon w te ka wè sa. Pou te gen yon pitit gason, epi li mouri. Epi Bondye vin ba w yon lòt pitit gason ki sanble avèk menm sa ke yo te touye a. Sa se sa ke Èv di. Èv di konsa, men gason m nan ke Kayen te touye. E yo di konsa, apre sa, yo di konsa, Sèt li menm, li repran menm chemen frè Abèl. Se ke m ap di w sa, tout sa ke mechan ap bat pou l fè, li pa ka fè w anyen. Li pa ka dejwe w. Li pa ka dejwe w poukisa? Paske li pa konn destinasyon. Li di konsa, Dye pwononse yon santans sou Kayen. Dye di a Kayen konsa, M ap fè w eran, m ap fè w vagabon. W ap mache chèche tout moun konn sou latè. Tout moun ap wè w se yon dejwatè. Ou konn sa Kayen reponn Bondye? Li di, An, pa gen pwoblèm. An, se sa w di ki pral rive m? Ebyen, mwen menm, mwen pral chache moun kont pou moun ka touye m, dekwa ke pou moun ka pran sòm. Nan pa konsa w legliz la. E m ap di w sa, ebyen, pa gen pwoblèm. Tout sa mechan fè, se mechan k pou peye afè l. Ou wè sa Kayen panse nan lespri l? Li di konsa, Pa gen pwoblèm, Bondye. Ou di w ap fè m vagabon. Ou di w ap fè m tafyatè. M ap mache chache moun kont. Li di, Pa gen pwoblèm. Mwen menm m pral chache moun kont, men pou yo ka touye m. Li ka fè m ka mouri vit. M ap di w sa, fanmi pa m. Gen de bagay ke w fè nan ou fè devan Bondye. Gen de respektan ke w fè ak Bondye. Gade, w ap mande lanmò, men lanmò p ap vin jwenn ou. Bondye ap kanpe lanmò. Bondye ap stope lanmò. Yo di fò priye pè nou. Pa fè konsa wi legliz. Se sa fè Dye li menm, avan li lage santans lan sou ou, li mete yon pinga. Li di pran desizyon kont bagay sa. Evite bagay sa pou malè sa pa rive w. Men si ou menm ou pa evite l, la pa gen anyen m ka fè pou ou. Paske poukisa? Dye toujou avèti. Kite m poko rive kote m vle rive a. Yo di konsa, Sèt Repran plas Abèl. Yo di apre Sèt, Sèt viv yon pitit rele ke Kenan. Yo di konsa nan epòk sa a, moun pa sèvi Bondye ankò. Limanite pouri avèk lamechanste. Men, Bondye ap vin yon moun kanmenm. Yo di konsa nan Jenèz chapitre 5, lè w kòmanse li apati di 18 si m pa twonpe m, yo di konsa, gen yon nonm ki pral fè yon pitit gason, swa ke Jerèd si m pa twonpe m, li pral fè yon pitit gason li pral rele Enòk. Vle di Dye pral jwenn yon moun jous sou setyèm jenerasyon. Vle di nan epòk la, moun te konn viv anpil ane. Pa egzanp, Adan te viv swa ke yon afè de 830 ou 850 ane si m pa twonpe m. Epi ou pral wè Kenan, Sèt ankò pral viv 820 oubyen 810, si m pa twonpe m egzakteman. Vle di moun te konn ap viv anpil ane. Vle di ou pral wè nan ki kategori e limanite te vin tonbe, nan ki soufrans. Vle di pa t gen jenerasyon ki t ap sèvi Bondye ankò. Jis sou setyèm jenerasyon. Dye pral jwenn yon moun li rele Enòk. E yo di konsa se sou tan misye ke moun pral kòmanse sèvi Bondye. E se misye ki pral kòmanse pale de Bondye. E aswè a m di w an pasan, menm si jan sa ka ye, ap gen yon moun ki pale de Bondye. Menm si mechan ta kouvri tout limanite, ap gen yon moun k ap pale de Bondye. Menm si mechan ta vle anvayi tout moun an jeneral, ap gen yon moun k ap di Jezi Kris ap retounen talè konsa. Yo di konsa, Enòk vin parèt sou setyèm jenerasyon. Ou konn sa mwen wè nan Bondye? Bondye di konsa, grenn sa ki pèse la, m p ap ka kite l nan mitan mechan yo. E si l rete nan mitan mechan yo, e yo ka fè bagay mal avè l. E se sa ke m ap di w aswè a, m toujou di sa an pasan. Gen nou menm ki la aswè a, si pa t Sendomeng, m ta ka fè levanjil. Sa pa konsa legliz la. Gen lontan ke fanmi ta dejwe nou. Gen lontan fanmi ta vin avè nou deja. Gen lontan nou ta fou deja. Men se paske Dye bezwen nou, li fè nou kite Ayiti, vin Sendomeng. Se Sendomeng nou ka pran levanjil la. Paske pou jan nan zòn nou soti a, nan katye kote nou leve a, nan fanmi kote nou leve a, kòman nou ta fè sèvi Bondye sa? Nou pa t ap kapab. Nou pa t ap kapab. Epi yo di konsa, Bondye pran misye, li monte nan syèl avèk li pandan ke l te gen 365 lane. Sou setyèm jenerasyon. E m ap di w sa, misye te pwofetize yon pawòl nan Jenèz chapit 5, w ap wè l. Men sèvitè ki pale bagay sa, se Jid. Nan Jid chapit premye, vèsè 14 a 15, Jid pral di, men sa Enòk te di. Li di konsa, mwen wè Bondye ap vini avèk tout lame zanj li yo pou l kapab jije ni moun ki mechan, ni moun ki jis. Sou setyèm jenerasyon, Bondye vin jwenn yon moun. E aswè menm sa vle di, Bondye ap toujou kenbe pawòl li. Li di sa ke l te di yè a, l ap di jodi a, e l ap di pou tout tan. E nan Ebre chapit 13, vèsè 8, ki sa l di? Li di Jezi Kris se menm moun yè a, jodi a, pou tout tan. Sa ke l te di yè a, l ap di jodi a. E sa ke l te di jodi, sa l di jodi a, l ap di pou tout tan. Vle di, ou menm aswè a k ap tande la parole de Dieu, se paske Bondye li vle fè yon plan avèk ou. Bondye siyen yon kontra avèk ou. Ki kontra l te ye? Li di, m ap siyen yon kontra nouvo avèk ou. E ki kontra l ye? Li di, se pou sèvi m. M ap ekri lwa m nan nan kè w. Ou p ap bezwen pèsòn pou montre w anyen. Pandan ke Enòk t ap sèvi Bondye, men avan Enòk te monte nan syèl tou vivan, lapawòl Bondye di konsa, li te kite yon pitit ki te rele Metouchela. E m ap di w sa aswè a, wè pitit ke w genyen an, ke Bondye ba ou a, li pa ka mouri konsa. A pa konsa wè legliz la. Dyab pa ka fin avè l. Satan pa ka defèt li pou ou. Satan pa ka dejwe l. Satan ka touye l se vre, men li pa ka dejwe l. Menm si w wè mechan ap anviwone w toupatou, men o non de Letènèl, w ap kraze yo miyèt moso. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, w ap rete konsa, w ap wè, w ap wè jan ke Bondye ap bay mechan sa ke l merite. Poukisa l di? Li di paske ou konnen l. Paske w ap sèvi l. E se li de rezon li di konsa, lòske w nan tray, l ap vin delivre w. E aswè a, kisa w ap tann? Pa gen lòt bagay w ap tann non, fanmi pa m. W ap tann retou Jezi, Jezi Kris. E se yon pwomès. E fòk pwomès sa a akonpli. E tout moun k ap tann pwomès sa a, e y ap tann ak kè kontan. Tout moun k ap tann pwomès sa a, y ap tann ak kè kontan. E youn nan bagay kè m dakò ak Bondye, Bondye li menm li mize nan wout se vre, men l ap pote bon non. Menm si w wè Bondye, li poko parèt sou ou, men l ap parèt sou ou avan menm pa kè w ap kontan. E lòske kè w kontan, se pa kè w sèlman k ap kontan, pa ou menm sèlman non, tout zanmi, tout vwazen ap kontan. Poukisa? Paske y ap konnen Bondye li egziste. Ou poko janm wè sa, lòske bagay yo ap parèt mal pou ou.